Èske nou santi nou byen lakay Bondye? Ou santi w byen? David dit, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. M t ap pale avèk yon moun tou dènyèman, moun nan fè yon deklarasyon, li di mwen menm, pastè, m aksepte Jezi twò ta. Li di m te dwe aksepte Jezi pi bonè. Malgre l aksepte Jezi, wi, men l gen yon regrè. Regrè ke l genyen an, l te dwe fè sa pi bonè. Ou menm ki jèn, ki gen chans, ki lakay Bondye, k ap adore Bondye, ki gentan fè chwa de Jezikri kòm Sovè inik ou, ou se yon privilejye. Paske gen anpil moun ki deyò a, demen ki pral di yo regrèt. Paske yo pral konvèti twò ta. Yo p ap gen kouraj yo, pou yo ta ka mache pou Bondye, pou yo ta ka preche levanjil. Yo pa gen fòs ke ou menm ou gen jodi a. Pandan ke w se jèn gason, e ou te ka fè anpil bagay pou Bondye. Men, ou gaspiye tan w, ou gaspiye tan w. Moun nan di, m regrèt, sèl sa m regrèt, m aksepte Jezi twò ta. Paske se pandan m pa gen fòs ankò, se lè sa m aksepte Jezi. Se kòmsi sa pou m ta fè pou Bondye a, m pa ka fè l. Se sa l t ap di. E ou menm, m espere ke w pa fè deklarasyon sa. Paske ou va pwofite tout tan w pou w kapab travay pou Bondye. E se menm jan w a fè, menm jan avèk lapot Pòl, w a di, J'ai combattu le bon combat. J'ai gardé la foi, j'ai achevé la course, désormais la couronne de justice m'est réservée. Se pa a mwen menm sèlman apot Pòl di sa, men a tout lòt moun ki ta va renmen l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Mwen vle avanse pou m kapab di nou, bon, mèt mete Jan chapit 17 pou mwen, apati de vèsè 6. Men, sèvant lan te fè lèkti a deja, mwen vle ekonomize tan. M ta renmen w mete apati de vèsè 15, 16, 17. Prèske pou nou ekonomize tan. Fanmi m yo, m ap toujou mande w pou w li ansanm avèk mwen, pou nou fè lèkti a ansanm, paske se yon privilèj jodi a. Dans le passé, te gen pwoblèm. Moun yo, lè yo nan tabènak la, pa gen moun ki ka gen aksè a Sent Ekriti a. Paske se sou yon woulo l te ye. Tankou w wè mikwo sa, li fèt sou fòm woulo. Kounye a, se yon sèl la k te genyen nan tabènak la, nan tanp lan. Moun k ap li l la, li vini l dewoule l, li li, lè l fini l woule l ankò, li mete l la. Tout moun ki la yo, se sèlman tande yo ka tande, men yo pa te gen aksè pou yo te li l. Men tèlman teknoloji a, se yon sistèm teknoloji wi, teknolojik wi ke l te ye. Paske yo te rive travay yon materyèl pou yo ekri Bib la. Kounye a, tèlman teknoloji avanse, li vin rive nan moman kote ke nou genyen l an papye. Sa w gen nan men w lan? Leve l pou m wè. Leve l an papye. Nou genyen li an papye. Kounye a, men pou yo te genyen l an papye, pa t gen tout sa. Pa t gen tout sa. Men ofiramezi, yo vin ap enprime, enprime, jodi a, tout kote w pase, w jwenn Bib an papye. Èske se pa glwa pou Bondye, fanmi yo? Men l pa rete nan papye sèlman, paske papye a ka boule. Gon moman k te rive, yo te boule tout Bib. Men y al jwenn yon maniskri toupre Lamè Mòt. Paske lapawòl la, la parole de Dieu pa ka fini. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Yo te bay Bib la, yo te bay dife, yo brile tout. Lè yo t ap pèsekite legliz. Men yo al jwenn kanmenm maniskri a kache yon kote. Yo repwodui l. Ou konn poukisa? Paske se la parole de Dieu. Jodi a, teknoloji a tèlman ap kouri a cheval, jodi a, non sèlman nou gen diferant vèsyon, epi sa n gen ankò, nou genyen l dijital. Nou gen vèsyon dijital. Vèsyon dijital la, èske se papye k la? Li jis pale avè m, pale avè m. Èske sa se papye? Bon, m ap di w yon bagay, ouvri Bib papye ki nan men w lan. Gade vèsè sa pou wè se menm bagay li ye. Fè sa m ap di w la, fè l, fè l wi. Paske yo kofre lespri nou. Ay gen moun ki di w depi se pa papye a ki nan men w, se pa Labib. Mwen m ap di w manti! E w mantè, ou menm ki di sa. Sa se vèsyon dijital. Gade vèsè 15 lan. Èske se menm bagay ou wè? Si w pa wè menm bagay ou mèt di. Èske se menm bagay ou wè? Epa w pa reponn? Sa l ye? Sa sa ye? Labib? Sa l ye? Labib? Gade genlè se yon mato m ap pran pou m louvri sèvèl la pou poutèt ou ouvri pou konprann. Ou konn poukisa? Pou pa kite moun ap boulvèse lespri w. Paske si yo boule papye sa k nan men w lan, dijital la pa ka boule l non, e pa vre? E sa k pi bèl la, nan dijital la, Si w vle gen yon vèsyon semè w genyen l. Ou wè yo nan lanmò la, ou ka gade l nan vèsyon semè, ou ka gade l nan vèsyon Louis Segond, ou ka gade l nan vèsyon Dabi, ou ka gade l nan tout vèsyon pou wè kisa l di. Menm pawòl la. Èske w vle bay Bondye glwa pou sa? Li pa t konsa avan. Men gen moun lespri l tèlman fèmen. Si ou mete vèsè a la, depi se pa nan papye a l te ye pou li menm li pa bib. Si w ap chante la, depi se pa you chan papye a li pa bib, li pa you chan. Men l bliye l pa konnen ke jodi a la, konbyen moun, frè David, ou gen lisans? Ou gen lisans dijital? Wi. Se menm avèk papye a? Lè polis kanpe w, ou montre l sou telefòn, yo pa dakò? Yo dakò. Wi, nan telefòn. Konbyen moun ki gen kanè travay la? Kanè travay papye oubyen dijital? Lè w al travay, yo pa siyen l? Èske l pa kanè travay pou sa? Paske l dijital li pa ka nan travay? Gen moun ki tèlman lespri l mare, li di mwen menm e papye a mwen renmen, mwen renmen lè kanè travay la nan men mwen. Fanmi m yo, fanmi m yo, m sonje te gen yon bagay yo t ap fè ann Ayiti, yo te vle pou moun gen kat idantifikasyon nasyonal dijital. Gen nèg ki kòmanse fè politik a bagay la. Yo di e 666. Èske yon nasyon konsa ka devlope? Dijital wi. Jounen jodi a la, kòm ou bate ponto, pa gen kote ou pa rete, e pa vizaj ou bate ponto a? Èske l pa anrejistre? Mwen menm, m renmen lè se mwen ki siyen nan papye a menm. Ou renmen esklav. Mwen lè w wè se mwen ki siyen m mete non m nan l pi bon, m pli sur. E konnya ou pa gen kote menm se digital konsa. Bon konnya la nan travay mwen ye a, e nan telefòn nou bate wi. Yo gon aplikatif, tout moun gen aplikatif la. Ou annik rantre, rejistre kont nan telefòn paw la. Yo diminye sou papye depans. Tande wi, yo diminye sou papye, yo diminye sou yon pakèt bagay. Epi, pa egzanp, si w ta vle gen 5 vèsyon, paske yon moun k ap preche fòk ou pa di w gen yon sèl vèsyon. Si w ta vle gen 5 vèsyon, valiz sa pa ta ka pot Bib non. Men nan yon dijital, ou gen tout. Èske w vle bay Bondye glwa pou sa? Mantalite a, se li pou nou travay. Ou ta oze di m pa gen Bib nan men? Atansyon! An m pa gen Bib nan men? E plizyè m gen nan men m la. M gen an kreyòl, m gen an pòtigè, m gen an fransè, m gen nan tout lang yo. Avan pou fè konsa feyte, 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 m gentan ba ou l. Èske pa fasilite tan nou fanmi m yo? Bon konnya non legliz jounen gen predikatè se sal fè mesaj si gen predikatè kap tandem ou poko gen mesaj depi se sa ou ki mesaj ou poko gen mesaj e m priye pou ou pou Bondye baw mesaj ki enspire amèn paske pèp la bezwen mesaj sa poko mesaj lespriw ki fèmen ki dwe ouvri. Fanmi yo, Jan 17, vèsè 15. Tande kisa Jezikri di. Epi pouvwa, se pa nan sa. Ou wè sa? Se an pòtigè, ou wè? M pa konn ki nèg ki mete l atè a, si se Loanes. E sa se an pòtigè. Ou wè li? An pòtigè. Nou chaje Bib. E se menm bagay la. E gon travay ke mesye frankofoni yo ap fè, EMIC, se yon travay enòm. Ou konn sa nèg yo ap fè? Yo gon travay ap fè la pou yo tradui chak, e pa tradui non, pou yo kòmante chak vèsè nan Bib la. Se bagay k ap koute dè milyon ewo. Nèg yo gentan sanble kòb la deja. Y ap pral kòmante chak grenn vèsè nan Bib la. Epi yo gon pwogram pou lèzanfan. Yo pral gon pwogram videyo miltimedya pou lèzanfan. Pou yo rakonte istwa biblik yo pou lèzanfan. Mwen menm travay sa mesye yo ap fè la, poko janm gen okenn enstitisyon ki rive fè travay mesye sa yo ap fè. La francophonie. Èske legliz la la? E mwen se yon benediksyon pou nou paske Ayiti fè pati la francophonie. Donk nou menm nou gen aksè avèk bagay sa tou. Se yon gras, se yon favè ke li ye. Mwen renmen travay la. Mwen renmen travay la nèg yo ap fè a. Nèg yo pran tan yo. Epi chak vèsè yo ap al ba orijin grèk, orijin ebre, chak vèsè fanmi yo. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Èske nou la fanmi yo? Bib la pa te ekri an kreyòl non. Bib la pa te ekri an fransè nan sa nan mwen la. Bib la pa te ekri an pòtigè non. Li pa te ekri an anglè non. Bib la te ekri an ebre e grèk e arameyen. Se tradui yo tradui l. E Bib kreyòl la tradui an 1985, 86. Nan ane m fèt. E depi tradiksyon sa, m pa kwè yo fè lòt tradiksyon ankò, ni pou yo remanye l. 1985, 86, Bib kreyòl la tradui. Nou wè kòman l an reta? Toutavan, se te Bib vèsyon franse a ke m te gen. Nou pa t ko gen vèsyon kreyòl. Donk, Bondye fè anpil bagay. Bondye fè anpil travay atravè Labib, e Labib p ap pèdi, Labib p ap peri. Li p ap peri. Paske se la parole de Dieu. Kounye a tande byen. Jezikri k ap fè yon priyè. Nan priyè Jezikri a, li kòmanse ap priye pou tout disip yo, pou tout moun. Epi men sa l di. Li di, Papa, je te prie de les ôter du monde. Les, se les disciples de Jésus-Christ. Mais, je ne te prie pas de les ôter du monde. Dakò? Li di, m pa priye w pou retire yo nan mond lan non. Men mwen priye w de les préserver du mal. Donk, etanke disip, n ap nan mond lan. Men Jezi pa priye Bondye pou retire nou nan mond lan, men l priye pou Bondye kapab prezève nou de tout mal. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Paske nan mond lan gen mal, men Leseyè va prezève nou. Jezi kri, wi. Li fin bay, l ap pral bay san l pou nou. Epi men ki priyè l fè. Depi nan vèsè 16, li di, Ils ne sont pas du monde. Mwen menm avè w, nou pa sòti nan mond lan. Nou sèlman ap viv. Men nou pa fè pati mond lan. Comme moi, je ne suis pas du monde. Men, nan vèsè 17, li di, sanctifiez-les par ta vérité. Ta parole est la vérité. Kòman pou sanktifye yo? Par la vérité. E kisa verite a ye? Se pawòl Bondye. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Èske w gen laverite nan men w maten an? Èske w gen lapawòl nan men w maten an? Byen. Maten an, mwen vle pale de la puissance de la sanctification. La puissance de la sanctification. Gon mo grèk. Ou tande sa m pral di la? On mo ki mo? Grèk. Lè si m pa ladan m chire. Fò m konnen sa sa vle di sanktifikasyon. Paske pou l sòti kote l sòti a, dèzane, dè milye dane pou l rive jodi a la, li pase anpil karyè. Li pase anpil kote. Mo a, vokabilè a, konn anpil wout. Èske legliz la ansanm avèk mwen? M pral di yon bagay la pou konprann. Konbyen moun la ki abitye a Bwa Kale? Ki konprann ekspresyon sa, ki konn pawòl sa? Bwa Kale, tout moun abitye avè l? Avan moman pase a la, èske w te konn tande Bwa Kale? Wi. M te konn tande. Avan, avan, èske w te konn tande l? Rete a, ou mèt ale avè l. Men l te gen yon lòt konotasyon. Èske l pa t egziste? Men l te gen yon lòt sans. Men lè nèg yo kòmanse vin avè l kontrebandi la, ki sans li genyen? Se touye. Men avan, èske se tiye l te vle di? Li te yon langaj vilgè. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Men kounye a vin gen yon lòt sans ki se tiye. Ban m di nou yon bagay. 50 an ankò, yon moun k ap pale de Bwa Kale, de yon timoun, yon jèn, yon sal de klas, èske l ap konn sa sa vle di? Si pa gen yon Ayisyen ki ekri kèk liv, ki pale de Bwa Kale a, ki eksplike l epi ki kite l la. Epi jèn sa a, petèt pandan l ap fè yon travay, l ap fè yon metriz oubyen l ap fè yon doktora, epi l tonbe sou yon bagay konsa, li pa konn, li wè l nan liv, li pa konn sa l vle di. Kounye a, si pa t gen yon granmoun ki te di l, men sa sa vle di Bwa Kale? Èske pawòl sa a pa ba l pwoblèm? Men, èske ou menm jodi a la a, ou pa ka bay definisyon Bwa Kale nan tout entegralite? Sa k fè sa? Paske w viv li. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Lè w viv evenman, ou konnen tout bagay. Rive nan travay demen si Dye vle. Ti Brezilyen, m ap ba w bwa kale wi. Èske l ap konprann? Sa k fè sa? Bwa kale a, li pwòpreman yon ekspresyon ayisyèn. Rat pa kaka. M pap di betiz non, m ap pale pou konprann. Konbyen moun la ki konprann sa sa vle di? Bon, jèn timoun ki gen 12 an, jamè yo pa konn sa sa vle di rat pa kaka. Sourit pa travèse. Yo konnen? Bèl ebrè. Men yon moun ki gen laj pa m, an 2004, Nou konn sa k rele rat pa kaka. Paske nou te viv li. Li gon sans. Poukisa m ap di sa? Labib tou gen ekspresyon nan Bib la, sèlman vil kote lèt la te ekri a k ka ba w eksplikasyon an. Ou pa konprann non. Gen bagay w ap li nan liv Korent. Si se pa pèp Korent lan, si se pa yon liv ou li ki te pale, yon liv istorik ki pale de sitiyasyon lavil Korent, ou p ap konprann li, e se sa k fè w ap bay anpil pwazon nan legliz. W ap fè moun yo atache yon bagay Korent, tandike ki pa ki pa pou Ayisyen. M ap prale klè pou konprann. Gen enfòmasyon ou p ap wè l nan Bib la. Paske labib li, apot la di konsa, si nou ta, m pa, pase tan fè nou defo, nou pa ka site tout, men nou oblije rezime, paske li tou labib li, si yo t ap ekri tout bagay, pa t ap gen kote pou yo ekri l. Pa gen kote, pa gen paj ki ta pou ekri l. Kounye a, yo ekri kèk bagay. Men ou menm ki se yon sèvitè, sèvant Bondye, fò w pa esklav ti sa sèlman. Ki pa gen okenn eksplikasyon. Kounye a m pral pale avèk nou menm nan. Si w predikatè se sa sèlman w genyen, ou poko gen Bib non. Ou gen yon ti mòso. Kounye a w p ap konprann menm. Poukisa m di sa? Paske sa fè w parese. Ou li l sèlman ou pa chache konprann li. Men pa egzanp, si w pran liv Bib Sèvitè a, fè yon ti kanpe avèk Bib pa w la pou wè. W ap wè aprè chak vèsè gen yon bagay ki rele rodapè an pòtigè. Men an fransè li se ba de paj. Nan bò de paj la, se yon seri de mo ki pa fin byen eksplike nan vèsè a, epi yo ale nan ba de paj la, yo mete anpil eksplikasyon poukisa pawòl sa te di, ki kote, kilès ki te di l, kisa k te gen nan moman. Pou yo kapab ba w eksplikasyon siplemantè pou w ka konprann yon tèks biblik. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Bon, imajine w, sa pa gen mo dapè. Sa pa gen. Li pa gen eksplikasyon. Bon, kounye a la, ou menm se sèl sa w gen epi w se gwo predikatè. W ap anpwazonnen anpil moun. Èske legliz la ansanm avèk mwen? W ap anpwazonnen anpil moun. Epi w ap santi ke se sèl ou gen levanjil. E ou gen levanjil vre wi. Fòk ou pa parese. Tande byen. Jezikri di, Sanctifiez-les par ta vérité. Ta parole est la vérité. Jezi k ap priye. Mwen menm m ap pale w de sanktifikasyon. Gon mo grèk ki tradui sanktifikasyon, ki se agiamos. Li siyifi separe. Li siyifi mete apa. Ou pa mele l, ou mete li apa. Mizapa. Se sa sanktifikasyon vle di. Bon, kounye a la, mwen menm avè w, si nou se kretyen, pou nou viv yon vi de sanktifikasyon, se yon vi kote ke nou mete nou apa pou kilès? Apa pou le Mèt. Sanktifikasyon. Mentenan, fanmi yo, sanktifikasyon li se sinonim de sentete. Lè w tande y ap pale de sen, sentete, konsekrasyon, ou ka konsakre, ou ka sanktifye yon bagay, ou ka sanktifye ou menm moun, ou ka sanktifye. Tout sa w met apa. Tanp la la, se yon tanp ki sanktifye. Nou pa ka fè sa nou vle nan tanp lan la. Nou pa ka fè vin fè brigandaj nan tanp lan la. Tanp lan se yon tanp ki sanktifye. M ap pran yon egzanp. Mwen gen yon kouzen mwen, nou te konn jwe lè nou piti. Menm grann mwen se moun ki te konn sèvi dyab. A chak fwa misye n ap jwe nan zòn nan, kote gen lè ki gen dyab yo, misye te gen yon bagay, yon cheve nan tèt li, yo rele zing. Misye se yon nèg nou pa t janm ka fin konprann. Misye te pi gran pase m, men li pa janm, misye toujou biza, misye toujou etranj. Lè misye ap jwe, ou konnen timoun, nou gen dwa rete la, nou di yon betiz. Lè misye fin di betiz la, misye di padon mèt la. Li tou piti wi, men l konnen ke kote l ye a se yon lye ki sakre, ki pou dyab. E l konnen ke la gon mèt, li di padon mèt la, pa fè m di non. Ki mèt sa? Paske mwen m leve nan fanmi kretyèn, m pa konn bagay sa. Men misye toujou non, fò w di padon mèt la. Li pa ka bay eksplikasyon men l di w fò w di padon mèt la. S on lye ki apa. Lye sa, gen moun ki gen kèk pyebwa ann Ayiti, ou pa menm ka koupe pyebwa la. Ou pa ka koupe branch, ou pa ka fè anyen. Nenpòt moun ki koupe pyebwa sa a, w ap mouri. Paske pyebwa sa a, li gen sekrè ladan l. Menm nan mond mistik la, gen bagay ki sakre, gen bagay ki konsakre, men se pa a Dye, men se a dyab. Lakay Bondye tou, gen bagay ki sakre, gen bagay, gen moun ki konsakre tou, ki mete yo apa pou le sèvis. Kounye a la, pou m kapab ede w konprann, gen plizyè nivo de sanktifikasyon. Gen sanktifikasyon pa rapò a pozisyon w pran pou Kris, ki se premyè sanktifikasyon, ki se la sanktifikasyon pozisyonèl. Ki sa l ye? Sanktifikasyon pozisyonèl la se pozisyon w pran. Ki pozisyon w pran pou Kris? Kounye a m pral pran vèsè biblik pou m kapab eksplike sa. An nou gade nan Women chapitre 6, apati de vèsè 16. Ou pral wè kòman apot Pòl pral pale. Apot Pòl ki te fè yon eksperyans, Women chapitre 6, apati de vèsè 16. Li di ke, Ne savez-vous pas qu'en vous livrant à quelqu'un comme esclave. pour lui obéir, vous êtes esclaves de celui à qui vous obéissez, soit du péché qui conduit à la mort, soit de l'obéissance qui conduit à la justice. Epi nan vèsè 16, li di, Mais grâce soit rendue à Dieu de ce que, après avoir été esclaves du péché, vous avez obéi, comment? De cœur à la règle de doctrine dans laquelle vous avez été instruits. Apot Pòl di, gras a Dye, lefètke nou te gentan obeyi avèk Jezi Kris, nou pa esklav peche ankò. Nou te esklav, men nou pa esklav peche ankò. Nou te obeyi a kè règ doktrin nan ke nou te enstwi ladan l nan. Sa, li konsidere se yon gras, se yon favè ke li ye. Nan vèsè 18, li pral di ke, ayant été affranchis du péché, affranchi se libere, vous êtes devenus kisa? Esclaves de la justice. Avan, kòman w te ye? Ou te esklav peche, men kounye a, esklav kisa w ye? Esklav jistis. Nan vèsè 19. Je parle à la manière des hommes. Ou tande sa m ap di w la? Kisa apot Pòl di? M pale à la manière des hommes, à cause de la faiblesse de votre chair. De même, donc, que vous avez livré vos membres comme esclaves à l'impureté et à l'iniquité, pour arriver à l'iniquité, ainsi maintenant, livrez vos membres comme esclaves à la justice pour arriver à la sainteté. Donk, gen yon sòt de pozisyon. Pozisyon avan, se yon moun ki te livre à l'impureté, ki te esklav enpirite, ki te esklav inikite. Men li oblije livre li kounye a la kòm esklav à la justice pou l kapab vin genyen la sentete, pou l viv yon vi de sanktifikasyon. Nan vèsè 22. Nan vèsè 22. Bon, mwen mèt mete vèsè 20 an, sèlman pou kontèks la. Men l di, car lorsque vous étiez esclaves du péché, vous étiez libres à l'égard de la justice. Vèsè 21. Quels fruits portiez-vous alors? Des fruits dont vous vous rougissez aujourd'hui, car la fin de ces choses, c'est la mort. Epi nan vèsè 22 ke m te bezwen, kisa l di la? Mais maintenant, étant affranchis du péché et devenus esclaves de Dieu. Konbyen moun ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo maten an? Ou se yon moun ki afranchi, ki libere du péché, men kounye a esklav kisa w ye? Esklav de Dieu. Etan ke esklav de Dieu, yon esklav pa gen volonte. Yon esklav pa ka fè sa l vle. Yon esklav pa gen lè pou l dòmi. Yon esklav, l ap travay, men li mete l, li livre l. Ebyen, nou menm ki se esklav Bondye, Bondye la pou l fè sa l vle avèk nou lè l vle. Nou pa gen desizyon. Nou pa gen vi pèsonèl. Nan vèsè 22 ankò. Menm vèsè 22 a, li di, Vous avez pour fruit la sainteté et pour fin, kisa? La vie éternelle. Tout moun ki libere du péché, kòm fruit de l'esprit, c'est la sainteté. Se viv dans la sanctification. E kòm pou rezilta final, kisa l ye? La vie éternelle. Se pou sa nou la maten an. Epi vèsè 22 a, 23, vèsè, men sa l di. Car le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Sauveur. Tande byen, fanmi yo. Sa se la sanctification positionnelle. Pozisyon nou avan se te pozisyon esklav du péché. Lè nou aksepte Jezikri kòm Sovè pèsonèl nou, nou vin gen yon lòt pozisyon. Ki lòt pozisyon nou genyen? Nou gen pozisyon esklav de la jistis. Esklav de Dye. Donk, nou chanje de pozisyon. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di l, èske w chanje pozisyon w deja? Èske w chanje pozisyon w deja? Anpil fwa, fanmi yo, gen moun ki te esklav peche. Menm lè l di l konvèti, li kontinye esklav peche. M ap pral ba w yon egzanp. Tande byen. Tande byen sa m ap di w. Gen yon moun ki gen anpil tan nan legliz. Li gen anpil tan legliz. L ap koze avèk yon fi. Ou konn ki sa l di? Fi a di, bon, m konnen w gen madanm. Li di, mwen menm, m abitye gen de madanm deja, m abitye jere de madanm deja. Ki sa l ye? Li te esklav peche, li te esklav de madanm. Menm lè l anndan legliz, èske l pa toujou esklav de madanm? Èske moun sa sanktifye pa pozisyon? Èske legliz la ansanm avèk mwen? On moun konsa, èske l gon vi de sanktifikasyon pa pozisyon? Pozisyon ansyèn nan, se li k toujou la. Men èske l pa vin legliz? Li vini. Sa m ap di a, mwen ta renmen nou klè sou li. Se pa paske moun vin legliz ke li konvèti, ke li sanktifye pou sa. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Se pa paske, bon, m ap di yon lòt bagay, se pa paske moun preche ke li sanktifye pou sa. Se pa paske moun dirije ke l sanktifye pou sa. Bon, m ap prale pi lwen. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Fanmi yo, sèl cheve long lan m pa gen. Men m gen manti sou tèt. M ap di w an verite, e pa sa k sanktifye mwen. Jezikri di, sanktifye-les par ta parole est la vérité. E pa sa k ap sanktifye m nan. Jezi te fèt nan peche. Se pa sa k ap sanktifye m nan. O, Papa Bondye, kisa m nou legliz? Se pa sa k ap sanktifye m. La sanctification se pa glwa la. Se tip de vi. Sa se yon twal. Gen dwa e ougan, gen dwa e manbo k fè l menm. Endistri l fabrike a, ou pa konn si se pa yon endistri omoseksyèl. E pa sa k ka sanktifye w. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Mwen ba w yon egzanp. M gon lòt moun ankò. Misye pastè, l ap koze a yon fi. Fi a di, bon, m konnen w se pastè. Èske w pa konnen adiltè pa bon? Li di konsa, non, men sa Labib di. Labib di si w al nan adiltè, ou pa gen dwa rele moun di sa. Se si w rele moun ou di sa. Bagay m ap di w la, e bagay m konnen wi. Se moun m konnen wi. Sanzave m konnen. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Men se moun ki kwè yo sanktifye. Lè yo legliz la, lè y ap preche menm, yo gon fason pou yo ranje vès la sou yo. Konprann? Èske legliz la ansanm avèk mwen? Alelouya! Sanctifie-les par ta parole. Se lapawòl ki chanje moun. La sanctification, pozisyon, se pozisyon m pa rapò avèk Kris. Gen anpil jèn ki te pase devan la ki te aksepte Jezi. M ap pale avèk moun ki te aksepte Jezi yo. Ou wè depi w te pase la w aksepte Jezi, m pa kwè se presyon paran w ki te fè w pase la. M pa kwè. Si se presyon paran w, ou regrèt sa pou. M si e sèten ke se yon chwa pèsonèl ke w te fè. E avèk chwa pèsonèl sa, ou konn sa l vle di? Ou fè premye pa ki se sanktifikasyon pozisyonèl. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Èske nou tande jèn yo? Sa vle di ou di ke ou pran pozisyon kounye a pou Kris. Avan, men kote w t ap viv. Avan, men kote w te ye. Avan, men sa w te konn ap fè. E pou w konsyan, e pou w di ke kounye a pran pozisyon pou Kris. E m pa kwè se yon kou entèlijan w ap chèche fè pou gon frè ou yon sè ki wè w fè chwa sa, epi ou t ap koze a sè a, li pa t ko vle reponn ou, ou fè yon jan, epi m pa kwè se yon bagay konsa w fè. Si se yon bagay konsa w fè, ou se yon moun ki modi. Men m espere ke ou fè yon chwa, ou pozisyone w pou bon. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Konbyen moun ki deja pozisyone yo pou Bondye maten an? Enben w konnen premyè faz sanktifikasyon sa ki se la sanktifikasyon pozisyonèl. Ou te tenèb, men jodi a ou vin limyè. Ou te enfant des ténèbres, men jodi a ou se enfant de la lumière. Epi kounye a w ap viv kòm etan les enfants de la lumière. Èske legliz la la? Gras a kisa? Gras à la puissance de la vérité qui est la parole. Se pa twal la. Kisa m di w? Konbyen moun la ki konn medam siryèn yo? Nou wè yo deja? Medam siryèn yo. Ki soti an Siri, medam an Mwayen Oryan yo. Kòman nou wè yo? Nou desann, m ap degaje w pou ti pran foto la pou mwen. Yonn nan, men se vwal tout bon. Kisa k pase pou yon fanm an Mwayen Oryan? Tande byen, ouvri zòrèy nou. Yon fanm an Mwayen Oryan, lè l mete sa k rele vwal la, m ap di sa maten an la, pa gen okenn fanm la ki met vwal. M vle di sa klè. Ou tande sa m di a la? Pa gen okenn nan nou la ki mete kisa? M pa konn sa w mete a kòman l rele. Petèt se yon ti flè, men e pa vwal ou mete. Vwal la, se sèlman ti twou je a ki deyò. Ou tande sa m di w la? Vizaj ou pa gen dwa deyò. Paske, daprè kilti moun Mwayen Oryan yo, vizaj fi a pa gen dwa deyò pou lòt gason wè l. Li dekouvri nèt, epi de la tèt, e kòmsi w ap wè ti je a. Bon, sitou jèn fi a, si l poko marye menm, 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 vizaj li moun pa gen dwa wè l. Vizaj li moun pa gen dwa wè l. Sa sa ye pou Mwayen Oryan? Sa se yon bagay kilti. Si w al pran yon fanm an Mwayen Oryan, pou l pa konpòte l, bon menm si w vin avè l Brezil, l ap toujou konpòte l konsa paske li fè pati kilti l. Chalè pa chalè. Konsa l ye. Nou pa travay ak kèk nan yo? Nou pa konn lè nan sant Curitiba? Èske yo konn dekouvri tèt yo? Non. Chalè pa chalè. Yo sipo, men, ti je ap fini. Bon, tout medam ki vwale, leve men, leve men anlè mwen. Ou pa vwale. Kisa m di w? Ou pa vwale. Okontrè, yon fanm ayisyèn mete sa sou pran lari kwè tout moun ap ri w. Poukisa? Paske kilti ayisyèn nan, sa, li vle di anpil bagay pou yon fanm an Mwayen Oryan. Li vle di yon fanm ki soumèt, li vle di yon fanm ki respektyez, li vle di yon pakèt bagay. E ou menm, kisa ki di, ki vle di yon fanm soumèt pou yon Ayisyen? Kisa sa vle di yon fanm soumèt pou yon Ayisyen? Kisa yon Ayisyen ap atann de yon fanm ki soumèt? Respè, pa joure w, pa di betiz, se pa vre? E pa sa n ap atann? Gason ayisyen pa renmen fanm ap di yo betiz. Gason ayisyen renmen lè l vin nan kay la, li jwenn fi a gentan fè ti manje pou li. Se pa vre? Si fi a pa fè manje pou gason ayisyen, ou pa yon bòn fanm. E pa tout non. Gen kèk eksepsyon, men majorite. Yo vle pou ti manje yo prepare. Yo vle pou kisa? Pou rad yo lave, pou rad yo pa. Sa sere. Menm si y ap vin legliz, yo p ap pase rad yo. E pa tout pase, mwen pase pa m. Se sa k fè m di w se pa tout. Men konsa tou, vin gen yon move pou di, wè, pastè Derrick pase rad li, apati de jodi a, se ou k ap pase rad li. Non. Non. Mwen menm, gon fason m konprann bagay la, sa pa pwoblèm pou mwen, men li menm, si w al mete sa, ou chire e fwaye w ap kòmanse gen pwoblèm. Kontinye pase rad mesye a, li pa konn pase, kontinye fè manje pou li, kontinye ba l tout sèvis, epi pou fwaye w kapab mache byen. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Kounye a la, tande byen. N ap tande sa m di a? Èske nou ansanm avèk mwen? Mwen di w sa k sou tèt ou a pa vwal. M di w sa, m pa konn si w te konn sa, men m di w sa. M ap pral poze yon kesyon maten an. Men premye sanktifikasyon an se sanktifikasyon pozisyon e dezyèm nan, sanktifikasyon pratik oubyen pwogresiv. Kounye a kisa l ye? Lefètke w fin pran pozisyon pou Bondye, ou di kounye a mwen menm se nan Bondye m ye kounye a. J'ai été crucifié, Galat 6 vèsè 20, j'ai été crucifié avec Christ. Si je vis maintenant, mais c'est Christ qui vit en moi. Kounye a, kòm Kris viv nan ou, kounye a ou nan sanktifikasyon pwogresiv. Ou kontinye mete w apa pou Bondye. Ou kontinye ap viv nan sanktifikasyon. Ou kontinye ap mache nan sanktifikasyon. M pral poze yon kesyon. Pou moun jwif, pou moun sa yo, e pou moun Grès sitou, la Grès antik, pou yon fanm ki pa mete vwal, se yon pwoblèm sa. Poukisa? Paske gen yon fo dye an grèk. Anpil nan nou te etidye sa, pa vre? An grèk gen anpil fo dye. La civilisation grecque. Gen youn nan fo dye ki rele Afwodit. Kòman l rele? Afwodit. Li se yon dye de fètilite ki gen seksyalite. Gen yon kilt nan vil Korent. Vil Korent se yon vil kòmèsyal ki gen anpil pò, ki gen anpil mouvman, tankou Nouyòk. Tankou Nouyòk, tankou San Paolo. Te konn resevwa anpil touris. Gon kilt, kote m jwenn sa m ap di la? Nan Bib la? Kote m jwenn sa m ap di la? Nan Bib la? Bib la pale de bagay sa? Poukisa? Bib la, otè pa gen tan pou yo pale de bagay sa, yo di sa. Men kounye a, pou w jwenn sa, sa w pral fè? Fò w al fè yon ti rechèch pou w al konnen kòman sosyete korentyèn nan t ap viv. Kilt sa yo te konn ofri kilt sa a dye sa ki se Afwodit. E lè yo ofri kilt la, te gen yon tanp espesyal pou li. Lè y ap ofri l kilt sa, yon fo dye wi, gen yon seri de fanm pwostitiye. Nan kilt la, pandan y ap ofri kilt adorasyon a fo dye a, fanm pwostitiye yo, yo ap fè relasyon seksyèl avèk yon seri de moun nan sèvis y ap fè pou dyab la. Ou tande sa m di w la la? Ki sa m di w? Medam pwostitiye yo, yo nan relasyon seksyèl nan tanp ki ap ofri kilt a Afwodit la. Kounye a la, Pòl vin fonde legliz a Korent. Kounye a pwoblèm sa grav nan vil Korent. E fanm pwostitiye sa yo, yo koupe cheve yo, Yo koupe cheve yo. Kounye a, medam ki vin konvèti yo menm. Kounye a, lidè yo ekri apot Pòl, yo di, Kisa pou nou fè? Paske nou pa gen diferans. Medam pwostitiye yo, men kòman yo ye, bon, men pa nou yo tou, kòman yo ye? Kòman pou yo patisipe nan sèvis la? Paske lè yo nan lari a, y ap wè se menm bagay. Epi apot Pòl di konsa, men sa k pase. Pou nou fè diferans, Medam ki kretyèn yo, y ap mete vwal. Y ap mete vwal pou fè diferans. Kounye a, lè yo wè yo, y ap wè yo pa pwostitiye. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Men si tèks sa a se te Ayiti apot Pòl t ap voye l, ki sa l t ap di? Kòman yon pwostitiye fonksyone ann Ayiti? Kisa l mete? Legliz pale avè m. Kisa yo mete? Ti bout rad epi yo rete bò lari. Si apot Pòl t ap voye lèt ann Ayiti, kisa apot Pòl t ap di? Medam, mete rad sou nou. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Apot Pòl di, lè m pami Jwif mwen, lè m pami Grèk mwen, apot Pòl respekte kilti nou. L ap di w mete rad sou ou. Ti bout jip sa w ap mache avè l la, mete rad sou ou. Bon, kounye a m ap pale avè w. Ou menm ki vin Brezil, se ti kolan w ap mete pou al pran lari, pou al travay. M pa wè w diferan de pwostitiye yo mwen menm. M te konn fè Uber, m wè lè w al nan pwogram kòman yo abiye. Bon, sa w pral di m? W ap chèche youn. M pa konn nan ki lekòl ou te enskri. Gen lè w al lekòl, w al nan lekòl pwostitiye. A m pa ka wè ti mòd rad sa w ap pran, w ap sòti w al nan makèt, w ap al travay. Nou konprann, tout devan w parèt. Kote w al, nan ki kou w ale? Ki kote w enskri? Èske legliz la ansanm avèk mwen? Si apot Pòl t ap pale avè w maten an, l ap di w mete rad sou ou. Medam yo, mete rad sou nou. Ou pa bezwen di amèn. Sa m fè pou ou? Ou bezwen pou m vin pale de mete. Lè w vin dimanch maten, ou met bagay sou tèt ou, epi lè w nan lendi a vandredi, lendi a samdi, ou pa vle met rad sou ou? Ti jip kout la. Nan kilti ayisyèn nan, èske kilòt yon fi dwe parèt deyò? Si apot Pòl t ap pale avèk medam ayisyèn yo, sa l t ap di? Kouvri kilòt ou. Nan kilti ayisyèn nan, èske tete yon fanm ka deyò? Si apot Pòl t ap pale avèk fanm ayisyèn yo, sa l t ap di? Kouvri tete w. Nan kilti ayisyèn nan, èske se yon bèl bagay lè fi a fin penyen? Kòman non an? Mwen pa ayisyen. Lè yon fi fin penyen, sa yo di, kilès ki penyen w pitit? Men gen lè w pa ayisyen. E pa sa yo di? Tèt ou bèl pitit. Kilès ki penyen w? E pa medam yo? E pa sa nou di? Kilès ki penyen w? M bezwen pou l penyen tèt mwen pou mwen tou. Sa k pase? Kout peny lan fè tèt ou. Si apot Pòl t ap pale avè w medam yo, sa l t ap di w? Li ta pral di w kouvri tèt ou ki bèl la? Bon, kounye w, bon, ou vle touye m nèt, m ap touye m nèt, men fò m ba w levanjil pou so, ou pa panse ke se pa sa k fè w sanktifye. Si w s on moun tout bon vre, w ap konnen sa pa ka sanktifye w. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Nenpòt moun ki kretyen, li konn sa pa gen anyen nan sanktifikasyon. Men w dwe kouvri tete w. Ou dwe kouvri kisa? Lè w chita sou chè a. Erèzman bò isi a, paske m tèlman wè voksal nan legliz yo, m pa mete chè sou chèz la pou medam yo chita. Alè gen moun lè yo fin chante yo chita se konsa yo blije chita konsa an enkline yo chita de manyè enkline paske yo paka chita konsa ti bout jip la tèlman kout epi kounye a wap vin pale m kisa bagay ou sou tèt ou wap vin di m ou sanktifye wap vin an sanktifikasyon. Epi kounye a w panse se ou pi kretyèn ke tout moun. Tèt la sanktifye epi bouch la sal. Se si w vle di amèn wi. Ou kouvri tèt la pou l sanktifye men bouch la sal. Betiz ke w ap di mari w se pou l ale nan, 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 nan. An m pa di rès la. Epi, tèt la, tèt la kouvri. Oh, papa Bondye. Premye alelouya se li k di. Epi kote l ap travay la, kote l ap travay la, li vle bat tout moun. Li vle bat tout moun. Men depi l ap vin legliz la, li santi. Oh. Oh. Kisa m di w? Si se sa w gen nan men w, si se yon. bagay sa sèlman l gen nan men l, l ap vin fè gwo bri. W ap toujou esklav. Epi w ap panse ke se nan sa w kwè. E men vini sa k rive Ayiti la. Yonn nan nou la pa ka al Ayiti. Men sa pitit dam misyonè yo ap fè. Men sa pitit dyak yo ap fè. Paske dèzane se levanjil sa yo ba yo, kouvri tèt yo. Epi yo sanktifye. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Epi kè yo malad. Men depi tèt la kouvri, yo sanktifye. Ministè lakonsolasyon, n ap preche yon levanjil pratik. E levanjil sa n ap preche a, se pou Ayiti libere avè l o non de Jezi de Nazarèt. Epi nou vin ap mande charite nan lòt peyi. Moun ki pa kouvri tèt yo a sa. Kisa sa te enpòtan? W ap vin legliz kouvri tèt epi demen maten la e ti kolon sou ou pral nan travay. E kolan pa fè w byen non. Paske w pa abitye avè l. Bon lè w prese pral pran bis menm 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 menm. Ou pa wont. Ou dwe fè la diferans. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Pwostitiye gon bagay y ap vann. Paske si yo pa abiye konsa moun p ap wè yo. Men kretyen nan legliz yo, se pa tèt ou pou kouvri, men se kò w pou kouvri. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Se rad pou met pou sou ou. Kounye a lè w pral travay, ou nenpòt kòman, ou gon bagay w ap vann, ou vle pou tout fòm kò w parèt, enben nan kilti ayisyèn nan se yon wont sa ye. Se yon wont sa ye. Jèn fi yo, jèn demwazèl yo, si se, ou pa kab swiv Brezil non, ou gon lòt kilti ou menm. Brezil gon kilti ki diferan de ou menm. Èske legliz la ansanm avèk mwen? A non brezilyen yo konsa. Brezil gon kilti. Gen bagay nan Brezil li pa peche. Paske nan kilti yo. Men mwen menm avè w ki s ayisyen, nou gon lòt kilti ki diferan. E kilti a sa l ye, se fason w ap abiye. M ap pral di w bagay la ki fò. Fanmiy yo, si m ta rale yon mouchwa konsa nan pòch mwen. Bon, frè Odick vini, frè Odick ki gon bèl koulè, wouj, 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 wouj. Imajine w m ta rale yon mouchwa nan pòch mwen floup, epi w wè koulè sa, sa w ap di? Kisa w ap di? Kisa w ap di? W ap di pastè ougan. Sa sa vle di? Ougan yo, se mouchwa sa yo genyen. Manbo yo, se mouchwa sa yo genyen. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Bon, m ap di w yon bagay, dimanch si Dye vle, yon fanm chèche yon ti mouchwa konsa, menm koulè a sa, met sou tèt ou vin la, kouvri tèt ou. Gen moun k ap pè chita bò kote w. Nan kilti ayisyèn nan, koulè sa yo asosye l a ougan, manbo. Si apot Pòl t ap ekri, l ap di medam yo, Evite pou nou pa kouvri tèt nou avèk koulè sa. Pou nou ka fè dife. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Sa se la sanktifikasyon pwogre. Epi gon dènye sanktifikasyon. Ki sanktifikasyon li ye? La sanktifikasyon final. Ou mèt al chita frè Olive. La sanktifikasyon final. Ki se dènyè sanktifikasyon. La sanktifikasyon final. Mwen prèske fini. M ap kouri pou m pou ale. Gade pou wè nan 1 Tèsalonisyen chapitre 4 vèsè 3. 1 Tèsalonisyen 5 vèsè 23. Men w ka mete 4 vèsè 3 tou paske m panse tèks sa ka bon pou nou. 1 Tèsalonisyen chapitre 4 vèsè 3, ou pral wè kisa Bondye di l vle. Bondye pa vle sanktifikasyon, sanktifikasyon m di w met apa. Se viv a apa. Fonksyone a apa. Kisa Bondye di l vle la? Ce que Dieu veut, se kisa? C'est votre sanctification. C'est que vous vous absteniez de kisa? De l'impudicité. Kisa ki enpidisite? Relasyon seksyèl. Pa egzanp, yon gason ki marye, si w al yon lòt fi, ou fè adiltè, ou komèt enpidisite. Yon fanm ki gen mari, ki al pran lòt gason sou li, li komèt enpidisite. Yon jèn fi ka nan relasyon san l poko marye, li komèt enpidisite, paske li fè fònikasyon. Yon jèn gason tou, ou komèt enpidisite. Bondye di men sa l vle de ou menm. Sa l vle de ou menm? C'est votre sanctification. E li vle pou absteni w. Absteni, li vyen de l'abstinence, pa vre? Sa vle di absteni w de enpidisite. Pa rantre nan enpidisite. Pa pratike enpidisite. Pa pratike fònikasyon. Pa pratike adiltè. Se sa la parole de Dieu fè konnen. Konbyen moun k ap sèvi Bondye maten an? Bondye pa vle w al nan adiltè. Adiltè w ap planifye a, Bondye pa dakò l. Fònikasyon w ap planifye a, Bondye pa dakò l. Epi nan 1 Tèsalonisyen 5 vèsè 23, gade kisa l di. La pral di nou men tout sa, se sanktifikasyon final la. Que le Dieu de paix, ann ale avèk mwen, que le Dieu de paix vous sanctifie, kisa? Lui-même tout entier. E pa tèt la sèlman, bouch la tou. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Èske w tande sa m di w la? E pa tèt la sèlman, bouch la. Fò mete soutyen. Anpil medam yo pa met soutyen. Bon jipon menm sa, ou pa bezwen pale de bagay konsa paske m pa wè l. M pa wè l. M pa wè l non. E pa vre? Men omwen ou ka mete yon kolan, pa vre? Epi l di, ou dwe sanktifye tout antye. E pa yon ti pati. Et que tout votre être, lespri, ou dwe sanktifye nan lespri ou. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Ou menm k ap medite mal, ou menm k ap medite, k ap panse a bagay ki pa bon, ou menm k ap planifye peche, ou menm ki gen madanm ou, men ou gen moun k ap ekri w an kachèt, w ap planifye pou yon motèl, e ou bay adrès la, w ap antre la. La parole de Dieu dit que lespri w dwe sanktifye tou. Kounye a, si w mete kò a apa sèlman, lespri a pa sanktifye, e nanm nan menm? Emosyon yo. La parole de Dieu dit fòk emosyon an sanktifye tou. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Avan yon move, ou fè kòlè, ou kòmanse di betiz k ap sòti nan bouch ou, ou kòmanse pale nenpòt kòman. Lesenyè di fòk lespri a, fòk nanm nan, li sanktifye. E pa kò a sèlman. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Se pa kò a sèlman, men nanm nan tou, lespri a tou. Volonte w, manti, pa bay mansonj. W ap envante manti. Ou konnen se manti w ap bay. Bon, kounye a la, lefètke yo pa ka wè nanm nan, se kò a yo ka wè, epi ou menm w ap kritike. Nanm nan yo pa wè l. Lespri a yo pa wè l. Yo pa konn sa w ap panse. Yè swa avan w vin la, yo pa konn sa w ap panse. Yo pa konn sa k nan tèt ou. Yo pa konn sa k nan kè w. Yo pa konnen ki sa k ap manifeste anndan w. Epi kounye a, se kò a sèlman, men se tout lè twa pati yo, lam, lespri e le, swa konsève Irréprépréhensible. Kilè? Lors de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus, Jésus-Christ. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Sa se la sanctification finale. Kilè n ap atenn sanctification finale? Au retour de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Paske nou p ap ka peche ankò. Nou p ap ka, kò sa pa ka peche ankò. E se sa n ap goumen pou nou atenn. An nou batay nan santifikasyon pwogresiv la. An nou lite chak jou. Li pa fasil non. Men chak jou pou nou goumen. Apot Pòl di n trete kò m di. Konbyen jèn gason ki vle trete kò yo di maten an la? Mwen menm, frè m ak sè m yo, etanke jèn gason, m se moun ki kouri pou fi deja wi. A wi. M kouri. M kouri. Gen fi ki di m yo renmen m, m fè kòmsi m pa konprann sa yo di a. Ahan. M konprann byen wi. Men m fè kòmsi m pa konprann. Mwen egare, m egare. M egare. Konprann m egare. Pawòl la tonbe nan zòrèy mwen, men m egare. M egare. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Gen pawòl ou tande, ou pa bezwen bay eksplikasyon non, ou egare, ou soud. Ou pa konprann. Ou pa ri ladan menm, ou fè kòmsi ou pa konprann. Sa w di la, ou pa konprann. Ou sòt. Poukisa? Pou w kapab santi, pou fè Bondye plè. Se sa Bondye vle de ou menm. Gen sitiyasyon ou ta rive ou ta bay manti, men ou evite. Leseyè vle pou tout ou menm sanktifye maten an. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Gen moun petèt ki ka vin legliz la ki di non pastè pa preche levanjil, pastè kite mètdam yo ap monte sou chè a san yo pa vwale tèt yo. Mwen menm pou yo ta vwale pou mwen fòk se sa pou moun nan ta di. Mwen se pou je ak koudè. Ay tout sa w mete ti twal, men konsa ou menm ki mete l pa gen pwoblèm avè w. Se pa sa m di non. Metafò. Men m pa vle se sa pou priyorize pandan ke w ap viv nan mansonj. Kounye a men sa w pral kritike. Si w wè gon mètdam ki sou chè a, ki nan tout afè l. Ah! Bon, sa a se li pou veye. Si w konnen gon frè k ap jwe la, ou konnen k nan tout afè l. Sa w mèt ede m veye. E m ap di w yon lòt bagay ankò. Sè Elizabèt pale a pa t adore. Li pa t gen vwal sou tèt li, men èske w te santi laprezans de Dye? Si w te santi laprezans de Dye, se pa sa ki te fè l dirije. Paske li pa t gen. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Èske w tande sa m di a? Èske w tande sa m di a? Lè w rive yon kote, gade pou wè èske moun yo gen laprezans de Dye nan yo. Ou konn poukisa? M se yon moun ki te trè konplike nan sitiyasyon sa. Sa m ap di w la, e chanje m chanje, e Bondye k chanje. Kounye a m ap mande Bondye, m di Senyè kisa pou m fè? Lè ministè a kòmanse, epi Lesenyè panse, li di bon, ban m di w yon bagay. E si w al preche nan yon legliz Brezilyen? Sa w pral di? Di bon, mwen gen ministè isi. Vwa k ap pale avè m. E si ministè a vin foul avèk Brezilyen? Avèk Brezilyèn? Lè yo vini, konn a Leseyè di m konsa, si w ta vle pou mesaj ou limite pou l pa atenn lòt nasyon, ou mèt kontinye fè sa. Men si w ta vle pou mesaj ou ale pi lwen, se rete sou lapawòl, men pa rete sou lakilti. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Epi m di, Senyè, mèsi pou oryantasyon sa. Epi m kòmanse swiv nan yon lòt dimansyon. Ou vin legliz la, ou te nan yon ministè, si w pa te gen yon bagay sou tèt ou, yo p ap kite w antre, yo p ap kite w kominye, yo p ap kite w pran sentsèn. Tande, gen nèg ki egzajere wi. Gen nèg ki egzajere wi, m pa konn kote yo jwenn avè l. Ou pa di pa mete men w pou pran sentsèn. Men w te mèt al nan fònikasyon yè swa ou ka pran depi w gen sa sou tèt ou. Lesenyè di, èske mesaj ou yo, ou vle pou lòt nasyon rive touche pou aksepte Jezi, oubyen ou ta renmen rete preche sèlman pou Ayisyen? M di, Senyè, m ta renmen preche pou tout nasyon. Epi Lesenyè di m, preche lapawòl. Èske legliz la ansanm avèk mwen? An tout okazyon, prèch lapawòl. Lapawòl ensi favorab pou nou. Kounye a, sa k fè mwen preche lapawòl. Sa fè lè w vini, w pa pral tande m ap pral joure nan mesaj. Ou wè sa m di la? Mwen espere ke tout mèdam yo konfòme yo la. M pa bezwen ni mete moun pou al tire foto nan bis. Pou yo pa ale, pou yo pa ban m yon pwosè ka di m lajistis. Paske si m fè sa, imajine moun nan tire foto, li tire foto yon brezilyèn. Epi brezilyèn an wè l tire foto. Bon yo tradui m lajistis. Èske m gen kòb pou m peye? M pa pral voye moun al fè sa. Men m ta renmen w pran konsyans avèk ou menm menm, w analize w. Pou w konnen kisa w vle fè. Ou vle fè Bondye plezi oubyen w vle fè lòm plezi? Ou vle met rad sou ou oubyen w vle mache toutouni? Si w vle mache toutouni, gade pou nou wè medam ki ap dirije sou chè yo la. Si w wè yo ap mache toutouni, fè m konnen, fè lide w konnen. Epi n al rele yo pou n pale avè yo, pou n di non pou gon fason de konpòte yo. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Gen bagay ki vizib pou moun wè, men gen bagay ki envizib moun pa ka wè l. Gen bagay ki envizib moun pa ka wè. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Sa k sou kò a fasil pou wè. Men sa ki anndan. Èske e yon rankin menm? E yon jalouzi menm? Kounye a m pral montre w yon bagay. Nou wè m fre maten an, pa vre? M fre? M pral montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay. Mwen ti jan lou maten an. Met mwen isi. M pral montre w yon bagay. W pa bezwen enkyete w non. M pa retire kout rad sou mwen. Sinon w va di mezanmi pastè, tèt pastè pa koulè. Ou wè fotograf yo, yo pa entèlijan menm non. Yo tout m ba yo zewo. Sèlman yon bagay m ap montre w. Sèlman yon bagay m ap montre w. Èske w te wè m konsa? Èske m pa t nan mitan w? M pa t la? Sa se konsa anndan w ye. Men sof ke tèt la kouvri. Tèt la kouvri men anndan w. Sa e sèl Bondye k wè. Pa gen moun ki te wè m maten an konsa. Se mwen ki konn afè m. Li fasil pou nou wè, pou nou kritike. Men anndan, e sèl Bondye k wè. Wè sou mwen la gen tout. Gen tout. Gen vòlè. Gen renmen lajan la. Gen bouch sal la. La. Gen bouch sal. Men la anba. Li te anba kostim nan. E n ap viv nan yon sosyete kounye a an Ayiti, se sa k fè Ayiti nan eta sa. Moun yo kwè sou fòm, yon levanjil sou fòm, yon levanjil tèt kouvri sèlman. Yon levanjil tèt kouvri epi pa gen krentif pou Bondye. Ou wè la, gen tout, gen moun k ap mastibe la. Sa w wè la? Gen raketè, gen ravisè, gen vòlè. Gen moun k ap fè zewo tounen nèf. Yo tout la. Yo tout la. Li lè li tan pou levanjil la preche de manyè pratik. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Wi. Yo tout la. Yo tout la. Li te anba vès la. Li te kache. Men Bondye wè l. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Pandan ke w ap kritike. Legliz sa pwoblèm m genyen moun yo pa kouvri tèt. Epi ou gon jalouzi, ou gon medizan. Ou pa louvri kè w pou ke la gras de Dye kapab antre nan lavi w. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Tout la. Tout tou sa yo la. Yo tout la. Yo te anba, yo kache. Men Bondye, Bondye devwale l. Bondye mete m toutouni, maten an Bondye mete m toutouni. Bondye mete m aklè. Bondye mete m aklè, Bondye a vini. Mwen menm ki panse se mwen ki bon, Bondye a vini maten an, men mwen. Men mwen. Bondye a vini. Adiltè, Bondye a vini. Men konbyen fwa ou antre nan otèl la, men konbyen fwa ou antre nan motèl la. Men konbyen randevou ou pran, Bondye a vini. La. Pandan ke ou gen tout bagay sou tèt ou. Jezi papa. Ou gen tout bagay sou tèt ou. Jezi fè gras. W ap kritike, w ap pale mal. Epi w la, ou malad, kè ou malad, jalouzi, ògèy. Ògèy. Moun ki renmen le mal. Moun k ap medite mal, moun ki nan fè konplo, tout la. Men w la, Bondye wè w. Lè w vin adore Bondye, premye bagay pou w remake, èske la prezans de Dye la? Si la prezans de Dye la, Enben, mwen menm, m pa gen pou m plenyen, m pa gen pou m gade pou bagay ki san enpòtans. Se la prezans de Dye ki enpòtan pou mwen. Se la glwa de Dye ki enpòtan pou mwen. Se la glwa de Dye ki enpòtan pou mwen. Se la glwa de Dye. Se la krent de Dye. Se li ki enpòtan pou mwen. Se pa koutim. Se pa koutim. Se pa sa ki enpòtan. Se la glwa de Dye. Se la prezans de Dye. Si Bondye la, m santi Bondye la. Men si Bondye la, m santi Bondye la, se pou mete. Gen moun pafwa ki vin lakay Bondye. Gen gras la. Poutèt pa gen moun ki gen bagay sou tèt yo. Yo pa pran gras sa. Paske yo kwè nan sa k sou tèt la. Yo pa kwè nan Bondye. Yo pa kwè nan Bondye. M konnen se pa fòt ou. Paske w sòti nan ministè, se sa yo te fè w kwè. Yo fè w kwè Bondye nan sa. Yo fè w kwè Bondye nan tèt mare a. Men kisa Ayiti bay kòm rezilta. Men kisa l bay kòm rezilta. Avèk yon mantalite konsa. Mwen menm mwen sòti yon asanble m gen frè m se pastè li. Menm si m ta mete yon chemiz bwarabèl, li di m non monchè ou pa ka lidè pou mete pou pa met chemiz anndan pantalon. Paske li menm li leve nan asanble konsa tou. Ti menm pa wè sa rien à voir. Li di ou toujou ap fè pale men li pa nòmal monchè pou mete fò ta met chemiz anndan malgre bwa a bèl yo. Men kisa Ayiti bay ajan de levanjil sa a. Epi peyi a fini. Sa ki pa enpòtan se li nou met aksan sou li. Epi nou neglije lesansyèl. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Nou neglije la vrè sanktifikasyon ki se la sanktifikasyon pa la pawòl. Epi nou kwè nan. Epi sa k pi mal la fanmi yo, tèt la ki pa ta bezwen kouvri a se li moun nan kwè ladan. E yon sèl koup la wi ki bon. Nan sal kwè ladan, nan tèt la. Nan sal kwè. Li pa kwè, li pa kwè nan Bondye non, men li kwè nan tèt la sèlman. Ke le Seyè fè w gras maten an pou w kapab viv la vrè sanktifikasyon. Non de Jezi. Oh Seyè, n ap mande kèl adorasyon kapab pase. Non de Jezi. Glwa a Jezi. Sentespri. Alelouya. Sentespri. Seyè. Leve men nou devan Bondye, pale avèk le Seyè. Non de Jezi. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Papa. Nom de Jésus. Nom de Jésus. Oh.